E Labib se atravè Jezi Kri sove nou. A personas y seres humanos que no le conocían, E vrèman yon pèsòn kote ke anpil èt imen pa konnen li. Que no le conocen y no quieren relacionarse con él. E yo pa janm konnen, yo pa janm vle relasyone avèk li. De tal manera que la gloria se la lleva Cristo. E se poutèt sa ke glwa a se Jezi Kris menm ki genyen li. Porque cuando yo no le buscaba, E lòske ke Bondye ap chèche nou, Él me salvó. E li te sove mwen. Y Él te salvó. E li menm li te sove ou. De tal manera que Él te amó E menm, se poutèt sa ke li menm li renmen ou. Cuando tú no le amabas. E lòske ou pa t janm renmen li. Así como este hombre me salvó, E menm jan, e mesye sa te sove mwen. Así Cristo quiere salvarte. E se konsa ke Jezi Kris vle sove ou. Y así Cristo te ha salvado a ti. E konsa ke Kris te sove ou. Porque cuando ya no puedes respirar, E lòske ou pa kapab respire. Cuando la vida y las dificultades te llegan hasta la cabeza, E lòske lavi a vrèman li pote ou nan tèt. Allí Cristo entra a lo más profundo. E la Jezi Kris antre kote ki pi fon an. Y nos saca del agua. E li retire nou nan dlo a. Esa es la gloria de Cristo, E sa se glwa Jezi Kris. Esa es la gloria de Cristo. E sa se glwa Jezi Kris. Así que en esta noche quiero llevarlos a la palabra de Dios. E aswè a ke nou vle ale avèk ou nan pawòl la. Al libro de Efesios. Nan liv Efezyen. Ya el pastor Wilson lo había leído anteriormente, capítulo 2. E vrèman, toutalè a, ke pastè Wilson te li li. Versículo 1 al 10. E vèsè premye a a 10. Y brevemente, permítanme leerlos y quiero invitarlos a ustedes a que busquen el texto. E nou, pèmèt nou li l tou, e nou envite w pou kapab vrèman chèche li. Este texto habla de alguien E tèks sa li pale de yon moun. Que salvó a muchos. E yon moun ki sove anpil moun deja. De uno que salvó a muchos. E yon sèl ki sove anpil moun. De uno que salvó a toda la humanidad. E yon sèl ki sove tout imanite. Jesucristo. Se Jezi Kris menm. Así que vamos a leer Efesios 2, 1 al 10. Ann nou li Efezyen 2, vèsè premye a 10. Y dice la palabra de Dios así. E pawòl Bondye a di konsa. Y él os dio vida a vosotros cuando estabais muertos en vuestros delitos y pecados, en los cuales anduvisteis en otro tiempo, siguiendo la corriente de este mundo, conforme al príncipe de la potestad del aire, el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia, entre los cuales también todos nosotros vivimos en otro tiempo en los deseos de nuestra carne, haciendo la voluntad de la carne y de los pensamientos, y éramos por naturaleza hijos de ira, lo mismo que los demás. Pero Dios, que es rico en misericordia, por su gran amor con que nos amó, aun estando nosotros muertos en pecados, nos dio vida juntamente con Cristo. Por gracia sois salvos. Y juntamente con él nos resucitó y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús, para mostrar en los siglos venideros las abundantes riquezas de su gracia en su bondad para con nosotros en Cristo Jesús. Porque por gracia somos salvos por medio de la fe, y esto no es de nosotros, pues es un regalo de Dios, no por obras, para que nadie se gloríe, porque somos hechuras suyas, creadas en Cristo Jesús para buenas obras, las cuales Dios preparó de antemano para que anduviésemos en ellas. Amén. Dios bendiga su palabra. Bondye beni pawòl la. Este texto es muy importante en las Escrituras. E tèks sa li trè enpòtan dan Lekriti. Toda la Biblia es inspirada por Dios. E tout Bib la li enspire pa Bondye. Y todos los textos bíblicos son importantes. E tout tèks biblik yo trè enpòtan. Pero este texto en particular es importante porque nos habla de la salvación. E tèks sa patikilyèman li enpòtan paske li pale nou de sali ki se Jezi Kris. El mensaje principal de las Escrituras es que Dios envió a Cristo a salvar al mundo. E mesaj prensipal ke Jezi Kris bay, kote ke li te voye pitit, Bondye voye pitit la vin mouri pou padon peche. La Biblia nos habla del matrimonio. Labib li pale nou de maryaj. De cuidar a los niños. E pou nou kapab pran swen timoun yo. Cuidar a los huérfanos. E kapab pran swen òfelen yo. Cuidar a las viudas. E ou kapab pran swen vèv yo. Nos habla en cierta forma de política. Li pale nan diferan fason e politik. De obedecer a las personas que están en autoridad. Pou nou kapab obeyi sa la ki otorite nou. Nos habla de cómo Dios creó todas las cosas. Li pale kòman Bondye kreye tout bagay kòm kreyatè. Pero el mensaje principal es que Jesucristo vino a salvar. Men mesaj prensipal la ke Jezi Kris te vini pou kapab sove nou. Porque sin salvación Paske san sali, no hay matrimonio. Pa gen maryaj. Sin esperanza San esperans, no hay creación. Pa gen kreyasyon. De tal forma que la salvación de Cristo E de fason sa ke es el mensaje principal de la Biblia. Se mesaj prensipal de la vi. Y eso es lo que tenemos aquí. E se sa ke nou genyen la aswè a. Y yo quiero que por un momento usted fije sus ojos en el E mwen vle texto, nan moman sa ou ka fokis ou e vrèman gade ou nan tèks sa. Porque lo vamos a explicar. E paske nou pral eksplike ou li. Y que mediante la explicación, E pa mwayen eksplikasyon an, Dios nos vaya instruyendo e Bondye pral enstwi nou. Y bendiciendo. E l ap beni nou. Vayan conmigo al versículo 1. Ale avèk nou nan vèsè premye a. El versículo 1 enseña Vèsè premye a ansenye que hay un momento en nuestras vidas en las que no tenemos vida. E gen yon moman ki kote ke lavi nou, nou pa t gen lavi menm. Es más, nacemos muertos. E nou te fèt tou mouri, tou mò. Para muchas personas esto es algo raro. E pou anpil moun, kesyon fè se yon bagay ki trè ra. ¿Cómo puede decir la Biblia que estoy muerto si estoy respirando? Kòman nou kapab di ke mwen mouri epi m ap respire? ¿Cómo pueden decir los pastores y la iglesia que estoy muerto si estoy vivo, puedo ver? Kòman nou kapab di, pastè, kòman ke mwen mouri epi m kapab wè? Bueno, evidentemente no es una vida física, Evidaman, se pa yon lavi fizik, sino es una vida espiritual. Sinon yon lavi espirityèl. El hombre no es solamente algo físico, material. E lòm, se pa sèlman bagay fizik oubyen bagay materyèl. El hombre también tiene un alma, un espíritu. Men lòm osi, li gen yon nanm, li gen yon espri. Y la gente hoy solo se preocupa por lo material. E jounen jodi a, anpil moun preokipe sèlman pou bagay materyèl. ¿Qué va a comer? E kisa m pral manje, kisa m pral soupe, ¿Qué se va a poner de vestir? E kisa m ap mete pou m abiye, Cosas que quieren la vida. E bagay ke nou kapab bezwen nan lavi a. Pero muy pocas personas hoy se están preocupando por su vida eterna. Men anpil moun yo pa panse avèk lavi yo, ke Bondye vle ba yo lavi etènèl. Y todo lo que comes, E tout sa ke yo manje, todo lo que te vistes, e tout sa ke nou menm nou abiye, todo lo que haces, e tout sa ke nou menm nou fè, es de esta vida. E se pou lavi sa. Pero Cristo es de la vida eterna. Men Jezi Kris se lavi etènèl. Amen. Y si no tenemos a Cristo, E si nou pa gen Jezi Kris, no tenemos vida eterna. Nou pa gen lavi etènèl. Entonces no podemos solamente preocuparnos por lo que es ahora. Nou pa ka sèlman preokipe pou bagay koulye a sèlman. La Biblia nos invita a preocuparnos por la eternidad. Labib envite nou ka vrèman preokipe nou pou letènite. Una persona sabia, dice la Biblia, Yon pèsòn ki saj, Labib di, es aquella que no solamente piensa en el ahora, e se pa sèlman li panse pou koulye a, sino piensa en el futuro. Sinon li panse dans le futur. Y eso es lo que dice el versículo 1 aquí. E se sa ke vèsè premye a di. Que Él os dio vida, dice el texto. Men li bay lavi. ¿Por qué Él nos dio vida? Poukisa ke l bay lavi? Porque estamos muertos. Paske nou menm nou te mouri. Hermanos, Frè m yo. Y no muchas personas aceptan esto. E se pa anpil moun ki aksepte sa. Y es evidente, la Biblia nos enseña la razón de E li trè evidan, e Labib ansenye rezon an. El apóstol Pablo le dice a los corintios E Pòl pale avèk lè Korentyen. Que el hombre natural no percibe las cosas que son del Espíritu de Dios. Li di, òm natirèl pa kapab konprann bagay lespri a. Y dice el texto que no las puede entender. Yo pa kapab konprann li. Porque se hablan, se entienden espiritualmente. Paske yo pale e yo konprann espirityèlman. Y para eso tenemos las escrituras. E poutèt sa ke nou gen ekriti la. La Biblia nos dice que a menos que Cristo venga y nos dé vida, no podemos entenderlo. Labib ansenye ke amwens ke Jezi Kris vini li ban nou lavi, nou pa kapab konprann sa. Y lo que está sucediendo ahora E ou konn sa k ap pase koulye a? es que Dios mismo está hablando. Ke Jezi Kris menm, Bondye menm ap pale. Para que todo aquel que le escuche con fe y crea en él, E pou tout moun ki tande, ki mete lafwa yo, tenga vida eterna. E yo va gen lavi etènèl. Hermano, esto ha cambiado la vida de generaciones. E sa vrèman, li chanje lavi jenerasyon. De familias. Li chanje lavi fanmi. De países. E anpil peyi. Dios da vida. Bondye bay lavi. Pero sin Cristo no hay vida. Men san Jezi Kris pa gen lavi. No olvide esto, hermano. E pa bliye sa, frè mwen yo. Si usted está en Cristo, Si ou nan Jezi Kris, tiene vida. Ou gen lavi. Si no está en Cristo, Si ou pa nan Jezi Kris, no tiene vida. Ou pa gen lavi. Dice el texto, E tèks la di, y él os dio e li menm li bay lavi. ¿Por qué necesitamos vida? E poukisa nou bezwen lavi? Vuelvan al texto conmigo. Ann nou retounen nan tèks la ankò. El texto dice en el versículo 1 E tèks la di nan vèsè premye a, que Él nos dio vida e ke li bay lavi cuando estábamos muertos. Lòske nou te mouri. Y estábamos muertos en delitos y pecados. E nou te mouri nan fot, ak nan peche. Fíjense en esto. E gade byen. Mire esta ilustración. E tande byen ilistrasyon sa. Esto puede enseñarnos un poco de lo que el apóstol Pablo está hablando. E sa kapab ansenye nou yon ti kras de sa apot Pòl t ap di a. Cuando usted va al cementerio E lòske ou pral nan simityè, a visitar un familiar fallecido ou pral hace mucho, vizite yon fanmi ki mouri, o que va con un familiar o un vecino a enterrar a alguien más, yon fanmi oubyen yon vwazen, oubyen kèk lòt moun ankò. Usted no espera E ou pa espere que esa persona que ha sido dejada allí, e ke moun sa ki deja kite nou, ki desede, usted no lo va a volver a ver. Ou p ap janm wè l ankò. ¿Por qué? Poukisa? Porque está muerto. Paske l mouri. Claro, su cuerpo físico está muerto. E li klè ke kò fizik la ke li mouri. Él yace allí 3 metros bajo tierra. E vrèman, li gen 3 mèt vrèman anba tè a. Y nadie espera verlo caminando al día siguiente. E pa gen moun ki te kontinye mache nan lòt jou a. Porque está muerto. Poukisa? Paske l te mouri. La única forma Inik fason de que esa persona pudiera vivir ke moun sa kapab vrèman viv, es si alguien le da vida. E se si yon moun ba l lavi. Nosotros estamos muertos en delitos y pecados. E nou menm nou te mouri nan fot ak nan peche. Hermano, si es un panorama difícil. E frè m, sa se yon panorama ki difisil. El pecado destruye al ser humano. E peche li detwi èt imen. Destruye al individuo. Li detwi endividi. Destruye a la familia. Li detwi fanmi. Destruye naciones. Li detwi nasyon. Y esto debe ser tomado en serio. E sa nou dwe pran li an trè serye. Nosotros muchas veces vemos el pecado como simplemente una mala acción. E anpil fwa nou wè peche a kòm yon aksyon movèz. Es como una mentirita blanca. Oubyen yon ti manti blan. Lo tratamos como si eso no tuviera gran importancia. E nou vrèman trete sa kòmsi pa t gen yon gran enpòtans. Pero sí la tiene. Wi, li genyen. Porque el texto dice Paske tèks la di que nosotros estamos muertos en delitos y pecados. Nou te mouri nan fot ak nan peche. Porque hemos pecado contra un Dios santo y perfecto. Paske nou te peche kont yon Bondye ki sen. Y ese Dios santo y perfecto E Dye sen sa ki pafè a, no admite ninguna clase de pecado. Li pa admèt pyès klas peche. Es un panorama E sa se yon panorama difícil. Li difisil. Tú estás muerto o yo estoy muerto. Ou mouri oubyen mwen mouri. A menos que Cristo nos dé vida. Amwens ke Jezi Kris ban nou lavi. Si Cristo no nos da vida, E si Kris pa ban nou lavi, no hay esperanza. Pa gen esperans. Si eso no es importante para usted, E si sa pa enpòtan pou ou menm, va a sufrir mucho en este mundo. E ou va soufri anpil. ¿Por qué? Poukisa? Porque la vida no le da sentido al hombre. Paske lavi pa gen sans pou lòm. Usted va y dice: "Yo quiero para mi próximo cumpleaños comprarme algo." E ou pral di, bon, e nan pwochen anivèsè mwen, achte yon bagay pou mwen. Lo que quieras. E sa ou vle. Y te compras eso que quieres. E yo achte sa ke ou renmen an. O con esfuerzo. Oubyen avèk yon efò. Escúcheme bien, con esfuerzo. E avèk efò. Haces tu casa. E ou fè kay ou. Para tu familia. E pou fanmi ou. Para que tus hijos estén cuidados. Pou ke timoun kapab vrèman Para que la esposa y el esposo estén tranquilos. Pou ke madanm yo, mesye kapab trankil. Pero aún eso no nos llena. Men menm si sa, li pa ranpli. Te esfuerzas. E ou efòse. Por tener tu nevera completa. Pou gen yon frijidè konplèt. Por tener tus electrodomésticos. Pou gen tout bagay elektrik, Por tener cualquier cosa que te puedas imaginar. E tout bagay ke ou pa kapab imajine. Y después tienes que comprarlo otra vez. Apre sa, ou gen pou achte l ankò. Porque no resiste el tiempo. Paske li pa egziste nan tan sa ankò. Uno quisiera que las cosas fueran eternas. E ou pa vle pou bagay yo kapab etènèl. Y eso causa insatisfacción. E kòz sa yon El hombre no se siente en paz a menos que Cristo le dé vida. Lòm pa santi l an pè si toutan ke Bondye pa ba l lavi. Porque la vida es lo único que es eterno. E paske lavi se sèlman bagay ki etènèl. Tú puedes tener el último celular. Ou kapab gen dènye modèl telefòn nan. El año que viene. E nan ane k ap vini. Quieres el otro. Ou vle gen yon lòt ankò. Y el año que viene. Lòt ane k ap vini. Quieres el otro. Ou vle lòt la. Eso es un círculo. Sa se yon sirkil. Y la gente se mantiene en ese círculo. E moun yo vrèman, e sik sa yo Porque lo que los hace levantarse cada mañana E paske yo leve chak maten. Es poder esforzarse para tener algo que solamente es de esta tierra. Y ap efòse sèlman pou kapab gen bagay materyèl, bagay terès. Pero la Biblia dice Men Labib di ke, que la vida ke lavi que Cristo nos da ke Bondye bay la, es eterna. Li etènèl, amèn. Entonces, tú debes ser sabio. Ou dwe trè saj. ¿Qué quieres? Kisa w vle? ¿Lo que acaba? Sa ki ap pase? ¿O lo que es eterno? Oubyen bagay ki la pou letènite? ¿Qué quieres? Kisa w vle? ¿Lo que acaba? Sa bagay k ap fini? ¿O lo que es eterno? Oubyen bagay ki etènèl pou toutan? ¿Quiénes quieren lo que es eterno? E ki moun ki vle bagay etènèl yo la? La vida eterna, hermanos. Lavi etènèl, frè m yo. Esto no es un premio pasajero. E se pa yon prim pasaje. La Biblia dice Labib di ke, que tan grande fue su amor e vrèman, e lanmou li trè gran, que cuando estábamos en delitos y lòske nou te pecados, mouri nan fot ak nan peche, Él pudo habernos dejado muertos, e li te kapab vrèman e kite nou rete nan peche, mouri. Pero Él nos dio vida. Men li ban nou lavi, amèn. Él nos dio vida. Li ban nou lavi. Él pudo decir: "No quiero nada más." Li te kapab di ke m pa vle anyen plis. Ellos que sufran las consecuencias de sus males. Nou dwe soufri e konsekans mal nou. Pero Cristo tuvo misericordia. Men Jezi Kris te gen mizèrikòd, amèn. Y vayan conmigo los versículos 1, pongan sus ojos allí si tienen su Biblia. Mete zye ou fokis nan vèsè premye a byen. Del versículo 1 al 3. Vèsè premye a 3. Hay una descripción de cómo el hombre sin vida actúa. Gen yon deskripsyon kote li montre yon lòm san lavi, kòman li menm li aktyèl. Es decir, cómo se comporta. Oubyen kòman li konpòte li. Solamente quiero leerlo, el que no tenga Biblia, escúcheme. Sèlman, e nou vle li, ou menm ki gen Bib, gade avèk nou. Dice el versículo 1. Vèsè premye a di. Escuche con sus ojos, hermano. E tande avèk zye, avèk Delitos y pecados. E di nan fot ak nan peche. Dice, en los cuales anduvisteis en otro tiempo. E nou t ap mache ladan yo nan tan sa. Siguiendo la corriente de este mundo. Nou t ap viv dapre kouran mond lan. Y dice, conforme al príncipe de la potestad del aire. Nou te fè sa e dyab la li menm li vle. El espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. E lespri k ap viv nan moun rebèl yo kounye a. Entre los cuales también todos nosotros. E vrèman, se pami moun sa yo ke nou menm. Vivimos en otro tiempo. Nou t ap viv nan lòt tan. En los deseos de nuestra carne. Dapre dezi lachè. Haciendo la voluntad de la carne. Fè volonte e lachè. Y de los pensamientos. E panse. Y escuche esto. Tande byen, tande. Y éramos. Nou te. Pasado. E pase. Atrás. E dèyè. Por naturaleza. Akòz nati nou. Hijos de ira. Nati e vrèman de la colère. Lo mismo que los demás. E anplis de lòt yo. Si usted no ha escuchado nada hasta este momento. E si ou pa tande anyen nan moman sa a toujou. Escuche un momento esto que le voy a decir. Tande yon lòt moman ke sa nou va di w la. Quiero preguntar algo antes de. Nou vle poze yon kesyon avan. ¿Es Dios un Dios de amor? Èske Bondye se yon Bondye lanmou? Amén. ¿Un Dios de misericordia? Yon Dye de mizèrikòd? ¿Un Dios de justicia? Yon Dye de jistis? ¿Un Dios de bondad? Yon Dye de bonte? Dice el texto. Tèks lan di. Que Él es también un Dios de ira. Li di se yon Bondye ki fè kòlè tou. No dicen amén. Pa di amèn la, nou pa di amèn. Pa pale de jistis. Porque esa es la forma en la que nos es difícil entender a Dios. Se nan fason sa ke li difisil nou ka konprann Bondye. Pero ¿saben qué? No es una ira como la nuestra. Men se pa yon kòlè tankou kòlè pa nou an. No es una ira sin justicia. Se pa yon kòlè san jistis. Es una ira contra el pecado. Yon kòlè kont peche. Y dice el texto. E tèks lan di que nosotros éramos hijos de ira. Nou te pitit rebèl, kòlè. Y dice la palabra de Dios E pawòl Bondye a di ke que horrenda cosa es caer en las manos de un Dios vivo. E vrèman, e yon pakèt bagay ki tonbe nan yon men yon Bondye ki vivan. Usted ha escuchado eso, ¿verdad? ¿Usted ha leído eso? Èske ou li sa deja? Horrenda cosa. E vrèman, nou te anpil yon pakèt bagay. Entonces, cuando vemos esto, E lòske nou wè sa, es un panorama difícil. Sa se yon panorama ki difisil. Si solamente tuviéramos este texto de la Biblia, E si sèlman ke nou te gen tèks biblik sa, si no tuviéramos más versículos, e si vrèman, nou pa t gen lòt vèsè ankò, esto fuera, hermanos, algo muy difícil de compartir Sa t ap yon bagay ki difisil pou ta konprann. Imagínense venir de donde yo vengo solamente a decirle que ustedes son hijos de ira. Imajine byen kote m soti ke m ta vin di w ke nou se de pitit kòlè. Nos hubiéramos ahorrado eso y se lo dice el pastor Wilson. Ebyen, menm jan pastè Wilson li di. Pero no he venido solo a eso. E nou pa sèlman vini sèlman pou sa. Ciertamente, E sètènman, la ira de Dios kòlè Bondye se revela desde el cielo li revele depi nan syèl. Contra toda impiedad e injusticia de los hombres E tout vrèman e enpite. Que detienen con injusticia E vrèman, li kontyen e jistis tou. La bondad de Dios. La bonté de Dieu. Pero, Men, pero, men, pero, men, dice el versículo 4. Vèsè 4 la di konsa. Pero, men, Dios, Bondye, quien es rico en misericordia, e ki rich an mizèrikòd, an pitye, por su gran amor con que nos amó, pa, atravè gran lanmou li ke li renmen nou, aun estando nosotros muertos en pecado, pandan ke, menm ke nou te mouri nan peche a, nos dio Vida Li ban nou, juntamente li ban nou con lavi Cristo. Ansanm avèk Jezi Kris. ¿Cuántos glorifican al Señor? E konbyen ki glorifye Bondye? Él nos dio vida. Li ban nou lavi. Tú no tenías vida. Ou pa t gen lavi. Yo no tenía vida. Mwen pa t gen lavi. Yo estaba muerto. Mwen te mouri. Yo estaba sin vida. Mwen te san lavi. Mis pecados me llevaban directamente al infierno. Peche m yo t ap mennen m dirèk nan lanfè. Pero, Men, pero, men, Dios, Bondye, que es rico en misericordia, ki rich nan mizèrikòd, nan bonte, nos dio vida. Li ban nou lavi. Hermanos, Frè m yo, gloria al Señor. Glwa a Dye. Dios nos dio Bondye ban nou vida. Lavi. Las personas creen Anpil moun kwè que esto es toda la vida. E sa se pou tout lavi. Pero no es toda la vida. Men li pa pou tout lavi. La vida no solamente es el mundo físico. Lavi se sèlman yon lavi, yon mond fizik. Desde aquí vemos la luna, una estrella. Depi nou kapab wè lin nan epi etwal. Podemos ver el suelo, tocarlo. E nou kapab wè pye lan oubyen tè a. Podemos vernos nosotros, tocarnos. Nou kapab wè nou menm k ap touche. Pero eso no es toda la vida. Men sa se pa tout lavi. La vida está en Cristo. Lavi li nan Jezikri. La verdadera vida está en Cristo. Vrè vi a li nan Jezikri. Hermanos, y lo que les estoy invitando a entender según la palabra de Dios, e frè, ke m ap envite ou kapab konprann selon Labib. Que seríamos nosotros necios, como nos dice la Biblia, E anpil bagay pa nou ensanse, nou sòt, nou egare. Si no consideramos la vida E si nou pa konsidere lavi, en el ahora e depi koulye a, y en la eternidad. Epi pou letènite. ¿Por qué? Poukisa? Porque si Dios nos está regalando la vida de la eternidad, Paske si Bondye ba nou lavi, fè nou kado lavi etènèl, y al mismo tiempo nos dice que nos bendecirá en el presente, e li di nan menm jan l ap beni nan prezan, ¿por qué resistirnos? Paske li reziste. ¿Por qué no huimos? ¿Por qué huimos de eso? Paske nou tande de sa. Y aquí está la respuesta. E sa se repons lan. Vaya conmigo al versículo 3. Ann nou wè nan vèsè 3. Parecería fácil. E ta sanble fasil. Parecería fácil decir, bueno, vengo a esta campaña, E ta sanble di nou ka vin nan kanpay sa. Me siento en la silla. E nou mwen chita sou chèz mwen. Y en el momento en que se me pida, levanto la mano y conozco a Cristo. E nan moman ke yo di m leve men mwen, ke m konnen Jezikri. Y ya tengo vida. E ke m gen lavi. ¿Qué leímos en el versículo 1? Ann nou li, nou te li vèsè premye a. Él nos dio vida. Li ban nou lavi. ¿Ustedes recuerdan? Él nos dio. Ou sonje ke li ban nou lavi. ¿Por qué no es tan fácil? Dice el versículo 3. Poukisa li pa fasil nan vèsè 3 a? Al final. Nan fen an. Porque éramos, dice, por naturaleza hijos de ira. Li di, daprè dezi lachè. David dice que en pecado fuimos formados y en pecado nos concibieron nuestras madres. En pocas palabras, esto no es algo que hemos añadido. E se pa yon sali ke nou menm nou ajoute, sinon David di depi nan vant manman nou ke nou peche. No es como la gente quiere enseñarnos que eso viene después. E pa fason ke vrèman anpil moun ke l ap vini aprè. La Biblia dice que somos pecadores por naturaleza. Labib di ke nou pechè atravè nati nou. Y que hemos nacido en condenación. E nou fèt kondane. Y que necesitamos que alguien nos libere de la condenación. E nou bezwen yon moun kapab libere nou de kondanasyon. Y esa libertad es la que Cristo nos ofrece. E libète sa, se sa ke Jezi Kris li menm li ofri a. Y la única forma en que esa libertad es efectiva E inik fason ke nou kapab di ke libète sa kapab efektif, es si el Hijo de Dios nos da se Pitit Bondye a bay lavi. Por eso, E poutèt sa, la oración debe ser, e priyè dwe fèt, Señor, dale vida al que está muerto. Senyè, bay lavi avèk sa yo ki mouri. No es que esa persona está media muerta. E yon moun ki vrèman demi mouri oubyen No es que está delirando. Oubyen yon moun vrèman ki ap balanse, ki No es que tiene algunos signos todavía de vida. Oubyen ki gen kèk siy vrèman nan lavi. Es que está muerto. Sinon, li mouri. ¿Recuerdan a Lázaro? Ou sonje avèk Laza? ¿Recuerdan a Lázaro? Ou sonje avèk Laza? Lázaro estaba muerto. Laza te mouri. Dijeron sus hermanas, dijo Marta, literalmente. E sè l yo, espesyalman Mat. Señor, hace 3 días que mi hermano murió. E di, Senyè, depi 3 jou, wi, li mouri. Literalmente ya hiede su cuerpo. E literalman, vrèman, kò a li ap voye sant koulye a, wi. ¿Alguno de ustedes recuerda lo que el Señor le dijo? Èske nou sonje kisa Senyè a te di? Laza. Él le dijo, Li te di, su muerte es para la gloria de Dios. Lanmò li se pou laglwa de Dye. Es decir, hay vida. E sa vle di, e gen lavi. Aun cuando la persona Menm si ke moun nan, ya no tiene esperanza. E li pa gen esperans. Y no hay ningún otro Dios en todo este vasto universo E pa gen yon lòt Bondye nan linivè sa que pueda dar vida. Ki ka bay lavi. Por eso, hermano, E poutèt sa, frè m yo, en esta noche, e aswè a, la salvación e sali a, está más cerca de nosotros e li prè nou, que en cualquier otro momento de la historia. E nan nenpòt lòt moman nan istwa, Porque el reloj de la venida de Cristo e paske la venida de Jésus-Christ está caminando. E l ap mache, l ap mache. Siempre, cada vez que voy a un lugar, E a chak fwa ke nou ale nan yon lye, personas que no simpatizan, no les gusta el evangelio, E anpil moun ki pa vrèman senpati oubyen ki pa renmen levanjil la, siempre me dicen, e yo sèlman di, quizá ustedes han escuchado también, e petèt nou kapab konprann, tande sa tou. Es que ustedes siempre dicen que el Señor viene y no viene. Nou toujou di Jezi Kris ap vini, men pa janm vini. ¿A cuántos le han dicho eso? E konbyen moun ki konn di sa? ¿O cuántos han pensado eso? E konbyen moun ki panse sa? El Señor viene. E Senyè ap vini. Pero saben, eso no es nuevo. Men ou konnen sa pa yon bagay nouvo. El apóstol Pedro dice E apot Pyè di, que también en su tiempo le decían, e di nan tan li ke li te di, es que ustedes dicen que el Señor viene y no ha venido. E nou te di ke l ap vini, ke l pa vini. Pero el apóstol Pedro dice Men apot Pyè te di konsa, que el Señor no ha venido, e Senyè pa vini, no fue porque se le olvidó, se pa paske li vrèman li tade o porque se le cambiaron los planes, oubyen paske chanje plan yo, sino para que aquellos que no han creído todavía e sinon pou sa yo poko kwè nan Jezi Kris jiskisi, puedan creer en él. Kapab kwè nan Jezi Kris. Amèn. Eso es misericordia de Dios. E sa se mizèrikòd Bondye. Él no ha venido por tardanza, E li pa vini paske li tade, sino por misericordia. Sinon paske li gen mizèrikòd. Por misericordia. E pa mizèrikòd. De tal manera E poutèt sa, que si no hemos recibido a Cristo todavía, si nou pa janm resevwa Jezi Kris jiskisi, Él nos está dando una oportunidad. L ap ban nou yon opòtinite. Y cada día E chak jou, se renuevan sus misericordias. E l ap renouvle mizèrikòd. Amén. Amèn. Vamos a ver dos cosas más, hermanos. Ann wè de bagay anplis. Sigan conmigo ahora en el versículo 5. Gade avè m nan vèsè 5 la koulye a. Recuerdan que le dije versículo 4, pero. Sonje, li di men nan vèsè 4 la. Pero. Men. Cuando un padre le dice a su hijo, hiciste esto bien. Lòske yon papa di, pitit mwen, ou fè sa byen. Hiciste esto bien. Ou te fè sa byen. Pero le dice, pero, Men, li di, es porque viene algo importante. Paske yon bagay ki trè enpòtan k ap vini apre. Miren lo que dice el versículo 5 ahora. Vèsè 5 la di konsa. Aun estando nosotros muertos en pecado, Malgre nou te mouri nan peche, nos dio vida juntamente con Cristo. Li ban nou lavi ansanm avèk Jezi Kris. Por gracia sois salvos. Pa mwayen lagras ke m sove. Por gracia has sido salvo. Ke atravè gras ke m te sove. Y le voy a explicar qué significa esto. E m pral eksplike w kisa sa siyifi. En la Biblia, Nan Labib, y en este texto en particular, e tèks sa patikilyèman, Pablo está diciéndonos e Pòl ap di nou, que si yo estoy muerto, e si mwen mouri, yo no puedo hablar con alguien. Mwen pa kapab pale avèk yon moun. Yo no puedo entender a alguien. Mwen pa kapab konprann yon lòt moun. Yo no puedo hablar con Dios. Mwen pa kapab pale avèk Bondye. No puedo entender a Dios. Mwen pa kapab konprann Bondye. A menos que yo sea resucitado. Amwens ke mwen ta resisite. Y se lo voy a explicar con mucho cuidado. M pral eksplike w avèk anpil swen. Si una persona está muerta espiritualmente, Si yon moun ta mouri espirityèlman, puede venir todas las veces que sea a la campaña. Li kapab vini nan tout tan nan kanpay sa, nan revèy sa. Puede venir todas las veces que sea a la iglesia. E vrèman, a chak fwa ke li vin nan legliz. Pero si no tiene vida, Men si li pa gen lavi, no va a entender lo que estamos hablando. Li p ap janm konprann sa m ap di la. Porque necesita la vida. Paske li bezwen lavi etènèl. Porque está muerto. Paske li mouri. ¿Saben qué? Ou konn sa sa vle di? No solamente es una iglesia. E pa sèlman yon legliz. Eso pasa en todas las iglesias. E sa pase nan tout legliz. La iglesia tiene muchas personas muertas. E legliz gen anpil moun ki mouri, ki poko sove. Que van a la iglesia. E anpil nan legliz. Pero no tienen vida. Yo pa gen lavi. Hermanos, eso es triste. E sa se yon bagay ki tris. Los pastores no saben. Pastè pa konnen. Porque no es nuestro trabajo. Paske se pa travay nou. Dios nos dice recibir a todos. Bondye di resevwa tout. Pero la verdad es Men verite, que hay muchas personas muertas en la iglesia. Gen anpil moun ki mouri nan legliz, anpil moun mouri nan legliz. Sa vle di poko sove. Y hay un texto Gen yon tèks ki di, que me da temor. E ki ban mwen pè. Aún para mi propia vida. E menm si pou lavi mwen. Al final del Sermón del Monte. E atravè dènye montay, dènye mesaj sou la montay. Mateo 5, E Matye chapit 5 la. 6, E 6 la. Y 7. Ak 7 la. Los tres capítulos hablan del Sermón del Monte. E twa chapit sa yo pale de vrèman sèmon sou la montay. Al final del Sermón del Monte. Atravè, a la fen sèmon sa. En el capítulo 7, Nan chapit 7 la, Jesús dice lo siguiente. E Jezi Kris di konsa. En aquel día me dirán, Li di, nan jou k ap vini yo, Señor, Señor, y ap di, Senyè, Senyè, en tu nombre hicimos muchas cosas. Nan non ke m te fè anpil bagay, Echamos fuera demonios. E nou te chase demon. Y el Señor le dice, E men Senyè ap di yo, en aquel día, e nan jou sa, nunca te conocí. Mwen pa t janm konnen nou. Apartaos de mí, Sòti de mwen, retire nou. hacedores de maldad. E nou menm k ap fè bagay mal, bagay move. ¿Saben por qué me da temor ese texto? Ou konn poukisa li ban m pè tèks sa? ¿Quién puede echar un demonio? Ki moun ki kapab vrèman chase yon demon? Se supone que es alguien que debe estar de este lado. Èske ou kwè se yon moun ki bò kote oubyen nan Los demonios no se van de al lado de quienes son sus amigos. Non, e demon pa prale vrèman avèk moun ki zanmi li. Entonces, de alguna u otra forma, E oubyen nan yon lòt fason, estas personas del capítulo 7 e moun sa yo nan vèsè chapit 7 la, estaban en la iglesia, bon, yo te legliz. Pero no eran creyentes. Men yo pa t janm sove, pa t kretyen. Porque no tenían vida. Paske yo pa t janm gen lavi. Porque si Cristo no nos da vida, Paske si Kris pa ban nou lavi, no tendremos. Nou p ap kapab konprann lavi. ¿Entienden el punto, hermano? Èske ou tande pwen sa, frè mwen? Estoy explicando con calma, sin mucho M ap eksplike avèk kalm. Porque esto es importante. Oh, sa li trè enpòtan. Si tú entiendes ahora que no tienes vida, suplica al Señor que te salve. E si ou pa konprann ke ou gen lavi kounye a, e n ap mande w kapab sipliye w avèk Jezikri. No importa si es con un ojo, una oreja o un brazo. E sa pa enpòtan swa avèk yon zòrèy, avèk yon tèt, avèk yon men, oubyen avèk nenpòt. Eso es lo importante. E sa li enpòtan. Entonces, la vida Lavi es un don, e se yon don, es un regalo e se yon kado, de Dios. Kado Bondye. Eso que acabo de decir, E sa ke nou apenn sot di w la, así de sencillo y de fácil, e li trè senp, li trè fasil. Es el mensaje poderoso de las Escrituras. E se mesaj pwisan e de Jezikri. Que si una persona no llega al rey, a las puertas del cielo, E si yon moun pa rive nan pòt syèl la, con ese regalo en sus manos, avèk kado sa nan men li, no importa lo que hayas hecho, li pa enpòtan ke sa ou te fè, las campañas que hayas preparado, e oubyen anpil kanpay, anpil revèy ke ou te prepare, o las veces que hayas orado con todo tu fervor, oubyen anpil ki t ap priye avèk anpil fevè, no entrarás al reino de los cielos. E ou p ap antre nan wayòm syèl la. Porque el único que da vida Paske inik moun ki bay lavi es Cristo. Se Jezi Kris. Amén. Amèn. Es difícil. E li difisil. Pero Men Cristo quiere darnos vida. Men Jezi Kris vle ban nou lavi. Cristo quiere darnos la salvación. Li vle ban nou sali an. Por eso dice el texto, versículo 6, E poutèt sa, nan tèks nan vèsè 6 que Él nos resucitó. Epi li resisite nou. ¿Por qué nos resucitó, hermanos? Poukisa li resisite nou, frè mwen yo? ¿Por qué? Poukisa? Porque estábamos muertos. Paske nou te mouri, nèspa? Tiene sentido, ¿verdad? Sa gen sans, wi, frè m yo, sa gen sans. Nos resucitó porque estábamos muertos. Li te resisite nou paske nou te mouri. Y ahora, como tenemos vida, Men koulye a, lòske nou gen lavi, puedo escuchar a Dios, mwen dwe tande Bondye, puedo hablar con Dios, mwen dwe pale avèk Bondye, y puedo vivir para Dios. E mwen dwe viv pou Bondye. Amèn. Èske ou kwè sa? Es así de sencillo. Porque si no tengo vida, Si m pa gen lavi, no puedo hablar con Dios, mwen pa ka pale avèk Bondye. No puedo vivir para Dios, Mwen pa ka viv pou Jezi, pou Bondye. No puedo hacer nada para Dios. E m pa ka fè anyen pou li. Amén, hermano. Amèn, frè m yo. Versículo 7. Vèsè 7 la. Cristo nos salvó. Kris sove nou. Imaginemos que ya estamos en el punto de que alguien ha recibido esta vida. Imajine ke nou rive nan yon pwen kote ke yon moun te resevwa lavi sa. La gran pregunta es, Et la grande question, ¿para qué? Poukisa? ¿Para qué? Poukisa? Los tesalonicenses. Avèk les Thessaloniciens, El apóstol Pablo escribió dos cartas a los tesalonicenses. Paul ekri de lèt avèk yo. Y atiéndame aquí lo que le voy a decir. E tande byen sa ke nou pral di w la. Pablo les enseñó a ellos de la inminente venida de Cristo. E Paul ansenye yo de Jésus-Christ. Y eso fueron todos los apóstoles. E se tout apot yo. Porque Cristo les enseñó, quédense en el aposento alto, el Espíritu Santo descenderá en el Pentecostés y pronto volveré. E Paul di, lòske yo te nan chanm wòt la, ke nan jou Pannkòt la, kote ke Jezi Kris li menm li vini, epi li di, mwen prale e m ap retounen ankò. Pero como pasa muchas veces, Men, e kòm sa pase anpil fwa, la iglesia en Tesalónica legliz Tesalonik lan, no entendió. Yo pa t kapab konprann sa. Y ellos comenzaron, E yo te kòmanse, las familias comenzaron a vender sus casas, fanmi yo kòmanse ap vann kay yo, a no trabajar, e yo pa travay, no hacían nada. Yo pa fè anyen. Estaban allí tirados en una esquina. E vrèman, yo te mete yo nan yon kwen. Y cuando pasaba, le preguntaba, ¿y por qué tú no haces nada? E lòske yon moun pase, yo di, poukisa ou pa fè anyen? Porque el Señor viene ahora. E paske Senyè ap vini kounye a. ¿Han escuchado el texto que dice, Nou janm tande tèks sa ki di, el que no trabaja, que no coma? Yon moun ki pa travay pa dwe manje. Es a ellos que se lo dice. E se avèk moun sa yo te di sa. Porque ellos decían, como el Señor viene hoy, Poukisa? Piske Senyè a ap vini koulye a oubyen ¿para qué voy a trabajar? Poukisa m pral travay? Esa persona E moun sa yo, no tiene vida. Yo pa gen lavi. ¿Se entiende, hermano? Èske ou konprann sa, frè? Porque el que tiene vida Paske moun ki gen lavi, vive para Dios. E li viv pou Bondye. Porque hasta que Él regrese, Jiskaske l retounen, hay una obra que hacer. E gen yon travay ki dwe fèt. Y eso es lo que el texto nos enseña ahora, E se sa ke finalmente. Tèks la ap di nou, finalman. Dice la palabra de Dios Vèsè 6 la di, nan vèsè la di ke, en el versículo 7, nan vèsè 7 la, para mostrar pou l kapab montre, en los siglos venideros e nan jou k ap vini yo, las abundantes riquezas de su vrèman, e gracia, gran richès, vrèman, en su bondad, e nan bonte li, para con nosotros en Cristo Jesús. E pou kapab avèk nou nan Jezikri. Y dice el versículo 10, Vèsè 10 la di konsa, porque somos hechuras suyas, e nou se chedèv Bondye, creados en Cristo Jesús para buenas obras, nou kreye nan Jezikri, Jezikri pou kapab fè bon zèv. Las cuales Dios preparó de antemano E sa yo ke Bondye te prepare davans, para que anduviésemos en pou nou te ellas. kapab mache ladan yo. Gloria al Señor. E glwa a Dye. Es decir, tenemos trabajo. E ke nou gen travay. Tenemos trabajo. Nou gen travay. Digan amén, hermano. Nou mèt di amèn, frè m yo. Nou gen travay. Dios hizo el trabajo en Génesis 1. Bondye fè travay nan Jenèz premye. Y muchas personas entienden que el trabajo es parte de la maldición de Génesis 3. Anpil moun panse nan Jenèz 3, travay se yon bagay malediksyon. No, no es cierto. Non, se pa verite. Dios le dijo a Adán y Eva: Bondye di avèk Adan, avèk Èv, Fructificaos li di se pou nou ranpli y multiplicaos. Epi miltipliye latè. Cuiden de la creación. Epi assujettissez-vous. Trabajen. Oubyen veye kon, y eso fue antes del pecado. E travay, sonje byen, anvan peche a. De tal forma que todos los que tienen vida E nan fason sa ke tout moun ki gen lavi, ahora hacen las obras de Dios e koulye a fè travay Bondye, que él preparó antes de la creación. Men li te prepare depi avan kreyasyon an, Para que andemos en ella e pou ke nou kapab mache ladan yo, y lo esperemos epi nou espere, haciendo su obra. E pou nou kapab fè e travay li. Y si Dios te encuentra haciendo su obra E si Bondye rankontre w ap travay, w ap fè travay ou, y te encuentra fiel, e li jwenn ou fidèl, él te recibirá e l ap resevwa ou, y te dirá: buen siervo y fiel. E l ap di, monchè, bon e fidèl sèvitè, En lo poco fuiste fiel. E ou te fidèl nan ti bagay, En lo mucho te pondré. Ebyen, m pral mete w responsab gwo bagay. Ven, entra al reposo de tu Señor. Vini, vini, vini rejwi avèk mèt ou a. Gloria a Dios. Glwa a Dye. Eso es hermoso. E sa vrèman se yon bagay vrèman jwaye, yon bagay joli. Porque ahora, ¿saben qué? Men ou konnen koulye a kisa k pase? La gente trabaja. Anpil, anpil moun ap travay. Estoy seguro que ustedes son gente de mucho trabajo. E nou kwè ke ou menm ou se yon moun ki ap travay anpil. No sé ustedes, pero yo hay días que quiero quedarme en la cama. M pa konnen pou ou menm, men kèk fwa m konn vle rete nan kabann. Eso soy yo, ustedes no son así. E se mwen menm, se mwen menm. Pero hay días que son difíciles. Kèk fwa gen jou ki difisil. Pero hay que levantarse. E men fòk ou leve. Hay que trabajar. Fòk ou al travay. Hay que traer comida a la mesa. Fòk ou pote manje sou tab la. Hay que seguir esforzándonos. E fòk ou kontinye efòse w. Hay que glorificar a Dios en el trabajo. Fòk ou glorifye Bondye nan travay la. ¿Saben qué? Ou konn poukisa? Los que tienen vida Paske sila ki gen lavi, tienen una razón para levantarse. Yo gen rezon ke yo dwe leve. Tienen una razón para trabajar. Yo gen rezon ki fè yo dwe travay. Tienen otra razón para ver hacia adelante. Yo gen rezon pou vrèman ale pli devan. Y es la gloria de Dios. Se la glwa de Dye. Es la gloria de Dios. Sa se la glwa de Dye. Es la gloria de Dios. E nan glwa Bondye. Es decir, que el que no trabaje, E vrèman, sa vle di, yon moun ki pa travay, yo pa dwe manje. Eso le digo yo a mis hijos. E kèk fwa m di sa avèk timoun mwen yo tou. ¿Tú trabajas? No. Ou travay, non? Porque a veces quieren comer desayuno. Men kèk fwa yo vle manje, yo vle pran dejene, yo vle dine a. Segunda comida. E dezyèm manje a ki dine. Tercera comida. E twazyèm manje a ki soupe. Luego cenan. Apre sèn, soupe. Luego se levantan en la madrugada y quieren cenar otra vez. E apre sa, yo leve nan devan, yo vle manje ankò. El que no trabaje, E ou menm ki pa travay, que no coma. Ou pa dwe manje. Pero Dios nos ha dejado qué hacer. Men Bondye kite travay yo pou nou kapab fè. Para que no seamos vagos espiritualmente. Pou nou pa vrèman parese espirityèl. Y esto es lo que hay cuando tenemos vida, tenemos una razón para vivir. E se sa ke vrèman, lòske Jezi Kris ban nou lavi, ke nou gen yon rezon pou nou kapab viv. Hay una razón para mañana levantarnos. E gen yon rezon ke demen si nou kapab leve nan dòmi nou. Y eso no lo tiene mucha gente, hermano. E sa, se pa bagay anpil moun genyen. Hay gente que se ha dejado morir. E gen anpil moun ki vrèman, yo rete mouri pou yo mouri. Porque no tienen propósito. Paske yo pa gen plan, yo pa gen yon plan. ¿Ustedes han conocido a alguien que que un familiar lo haya solicitado para un viaje, para sus papeles de viaje? Èske ou konnen kèk moun ke, oubyen kèk paran, kèk moun solisite pou yon vwayaj, yo bezwen kèk papye, tout sa yo? Por ejemplo, si usted tiene un padre o su madre en Estados Unidos Pa egzanp, si ou gen manman ou papa oubyen fanmi nan Etazini, y usted quiere llevar a sus hijos, usted lo pide, se dice así. Li ta vle vrèman antre e pitit li yo. La expresión lo pide es que comienza el proceso de papeles. Ekspresyon an se ke moun sa ki kòmanse pwosesis papye a. Y se ha vuelto muy popular E vrèman, li parèt trè popilè. que cuando un padre, un tío, una madre pide a un Lòske yon papa, yon manman oubyen yon tonton, li mande yon fanmi. Ese familiar aquí deja de hacerte todo. E fanmi sa, li deja kite tout travay, li p ap travay ankò. Si es un jovencito, Si se yon ti jèn, deja la escuela. Li pa al lekòl ankò. Y dice, ¿para qué voy a estudiar? E poukisa m pral etidye? Si me voy. Bon, si y ap antre Etazini, m pral pati. Le gusta una muchacha, E li renmen yon ti madmwazèl. Pero no se atreve a comprometerse porque él se va. Men li vin pa pran angajman paske li pral sòti, pral pale. Le ofrecen un trabajo. Yo ofri l yon travay. Y dice, no, no puedo trabajar. Ah, m pa kapab travay. Porque yo me voy. Poukisa m prale? Y le pasan los años. Epi ane pase. Y le pasan los años. Ane ap pase. Y no trabaja. E l pa janm travay. Y no estudia. E l pa janm etidye. Y no ha tenido novia. E l pa janm gen mennaj, li pa janm pati. Y se vuelve un viejo. Epi li kòmanse ap granmoun. Li pa janm pati. ¿Van entendiendo la imagen? Ou ap konprann? Èske ou konprann sa m ap di a? Hay creyentes así, hay personas así. Gen kretyen konsa, gen anpil moun konsa. Hay seres humanos así. E anpil èt imen konsa. Que no están viviendo. Yo p ap viv. Están muriendo. Y ap mouri. En Cristo hay vida, hermano. Nan Jezi Kris gen lavi, frè m. Y la vida de Cristo te da propósito. Lavi Jezi Kris la li ba w avèk plan. Así que lo más importante en esta noche, para terminar, E frè mwen yo, sa ki trè enpòtan aswè a pou nou kapab tèmine, es que si no tienes vida, e si ou pa gen lavi, Cristo quiere darte vida. Kris vle ba ou lavi. Que si has reconocido que estás muerto, E si ou rekonèt ke ou se te yon pechè, ou te mouri, Cristo quiere traerte a la vida. Li vle mennen ou nan lavi etènèl. Quiero llamar al pastor Wilson. E nou vle rele pastè Wilson. Que pueda dirigir un tiempo de oración y llamado. E li kapab vrèman mennen nan yon ti tan de priyè, meditación. Epi de meditasyon. Yo quiero pedir desde todo corazón. E li kapab fè apèl, m ap mande avèk tout kè. Que me hagan un favor ahora. Yo kapab fè m yon favè. Cierre la Biblia. E fèmen Bib yo. Siéntese cómoda allí. Epi rete chita e, Cierre sus ojos. E fèmen zye w. Incline su rostro. E vrèman enkline kè w. Permita que el Señor hable nuevamente ahora en la intimidad. E pèmèt ke Senyè a pale avèk ou nan entimite. No dejes pasar la oportunidad. Pa kite opòtinite pase. De que si estás muerto, E si ou ke ou mouri, puedes salir de aquí hoy e ou kapab sòti jodi a con un propósito. Avèk yon plan. Si estás desalentado, cansado, E si ou ta dekouraje, ou ta dezanime, ou bouke, no tienes propósito, e ou pa gen plan, no sabes qué hacer, e ou pa konn kisa pou fè. En fin, tu vida te estás ahogando. Anfen ke lavi ou li va fini. Cristo quiere salvarte. Kris vle sove w. Pastè Wilson. Incline su cabeza. En ese momento, ustedes estaban escuchando la palabra del Señor. Si tú estás aquí esta noche, tú no tienes Cristo como su Salvador. Tú sabes que todavía tú no eres salvo, o sea, salva. Es muy importante para recibir a Jesucristo. Para recibir a Jesucristo solamente tienes que saber tres cosas. Primeramente, tienes que saber que tú eres un pecador. Tienes que saber que tú no puedes hacer nada para ser salvo. Y terceramente, tienes que pedir al Señor, entra en tu corazón, escribe tu nombre en el libro de la vida. Esta noche, si alguien está aquí y no tiene Cristo, tú puedes decir, pastor, de verdad, yo estoy aquí hace mucho tiempo escuchando la palabra, pero todavía yo no soy salvo. ¿Cómo tú puedes me ayudar para saber cómo puedo ser salvo? Si alguien está aquí esta noche, Todo el mundo baja su cabeza, por favor, incline su cabeza. Si alguien está aquí esta noche y no acepta a Jesucristo como su Salvador, levanta la mano para explicar cómo tú puedes ser salvo. Si ou poko aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, aswè a, ou ta renmen konnen kòman ou kapab sove. Ou bezwen vrèman leve men w. M ap montre w kòman ou kapab fè sa. Paske si ou toutfwa ou la, ou asiste tout kanpay la, e ou poko sove, petèt ou gen dwa ap di nan kè ou, e m ap fè efò, m ap travay, m ap lite pou m kapab sove. Men, si w pa gen Kris nan lavi w, sa w di yo w p ap kapab fè. Se pou rezon sa a, pa ale aswè a. Si w rekonèt ke w poko sove, ou pa resevwa Kris kòm sovè pèsonèl ou. Petèt ou gen dwa di, demen si Dye ve, m ap gen tan. Petèt ou gen dwa di, pita, m ap fè sa. Men pèsòn moun pa konnen kilè l ap mouri. Pèsòn moun pa konnen vrèman kilè vrèman lanmò ap pase pran l. Se pou rezon sa aswè a, li enpòtan si yon moun ta di, Pastè, silvouplè, m ta renmen aksepte Kris. Kòman w kapab vrèman eksplike m sa? Nimewo 1, ou bezwen rekonèt ou se yon pechè. Nimewo 2, ou bezwen rekonèt ke w pa kapab fè anyen pou sove tèt ou. Nimewo 3, ou bezwen mande l pou l antre nan lavi w pou l kapab sove w. Pandan tout tèt bese, pa gen moun k ap gade, èske pa gen yon moun ki ta renmen di aswè a, Mwen ta renmen aksepte Kris? Kiyès moun? ¿Quién puede decir eso? ¿Quieres aceptar a Jesucristo esta noche? Levanta la mano. Si alguien quiere recibir a Jesucristo, no tiene vergüenza. Si alguien quiere aceptar a Jesucristo, quiere ser salvo, levanta la mano para ayudar. No voy a decir pasar adelante. Aunque tú estás atrás, te voy a explicar después del culto para saber cómo tú puedes aceptar a Jesucristo. ¿Alguien? Èske gen kèk moun ki ta renmen aksepte Kris aswè a? Èske gen kèk moun ki ta renmen aksepte Kris? Men ou menm tou ki se kretyen, ki aksepte Kris, ki konnen ke ou gen lavi etènèl. Men, larelijyon fè w konnen ke ou pa kapab sove. M ap di w sa aswè a, ou bezwen gen asirans ke si ou t aksepte Kris tout bon vre, ou gen lavi ki p ap janm fini. Paske l ba ou lavi etènèl. Men si toutfwa ou aksepte Kris, men ou poko plonje nan dlo batèm, ou ta renmen plonje nan dlo batèm, ou ta di, pastè, m gen anpil tan legliz, m gen anpil tan m aksepte Kris, men m poko janm batize. Paske yo mande m anpil rekisito pou kapab batize. Men, aswè a, pòt nou louvri pou n kapab di w, si ou t aksepte Kris selon Labib, ebyen, Bib la di menm kote a, depi w aksepte Kris, ou kapab batize. Menm kote a. Si w ta renmen batize, jwenn ansanm avèk mwen. Di pastè, m ta renmen batize. Eksplike m yon jan ki pi kòrèk kòman m kab fè sa. Nou pral lapriyè nan lè sa. Vamos a orar esta noche por cada persona que está aquí y cada persona también que no acepta a Jesucristo, para que Dios puede dar vida a las personas que están muertas. Padre Celestial, esta noche, gracias por su palabra. Gracias por cada persona que están aquí esta noche. Gracias por los.